dlo kò w n ap fè benyen kò w, tande. E patwon lan, lòt ti vòlè a n ap tann. Lòt ti vòlè a, patwon nan. Bon, m pral lage pye m wi, kenenpòt bagay na rele m, nou fè pridan. Wi, fò pa twò lib, fò pa twò lib, bagay yo rèd. Ebyen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Patwon, JPP, jan l pase l pase, e vè sa k pase devan nou la patwon, n ap met men sou li jodi a la se dènye jou pou nou jwenn bagay la. Li t ap bon pou ou, li t ap bon pou ou wi. Li t ap bon pou ou si n te jwenn li jodi a. An palan de sa patwon, menm wè kay lòt bò a, ou pa menm konnen si se pa menm yo menm ki la. Dayè an nou fon ti mache, an nou fon pase pi de pa devan pou nou wè si nou ka jwenn kèk moun pou mande enfòmasyon. Tande patwon, ann ale tande. Ebyen, lè m te wè l la, lè m te wè l la, se zòn sa l te fè wi. Se konsa l te pase, m te wè dam nan te pase wi. Ebyen ok patwon, ann ale. Dam nan m pa konn si se li k toutè vòlè yo k fè yo pran afè m nan. Se la, se pa de do kay sa m wè l te pase. Li ka toutè a vòlè yo vre wi. Nan, jodi a gade jan l te, n ap fè kou nou konnen pou n jwenn li jodi a. E vè jan l ye patwon. Ann ale patwon. Talè patwon, talè, ban m fè ti gade byen. Sa k genyen, sa k genyen? Ou wè ti dam ki avèk bout pantalon nwa? Patwon, se li ki te pran machandiz lan patwon. Nou Nan de sa m ap gade lòt bò yo? Ya. E pa sa k mete pantalon gran Ou kwè ou kwè sa w di m nan se sa? Se sa k te met, oh, ou wè m desann linèt lan patwon pou m ka wè l pi byen patwon. Ah, patwon, jodi a nou jwenn Nan de medam sa k lòt bò a, se yo menm ki pran machandiz mwen an? Yeah patwon, egzakteman patwon. Yo tou lè de w te wè o kiyès ladan yo? On sèl patwon, yon sèl. Ebyen mache devan non, mache devan. Mache devan pou n al. Patwon, ann ale patwon. Pou n al ba yo sa yo bezwen. Shit man, sa kap pase konsa? Depi maten la m kanpe la map tann medam yo, m poko gen kontwòl medam yo non. Tande m deja konnen forè a danje, m pa vle pou ti vòlè, ti asasen yo kenbe medam yo la non, pou yo pa fè m fè depans, pou yo pa fè m fè defisi. Èske zòn mesye? Ou kwè se li menm? Li menm patwon, li menm. Se pa vin fè m fè touye moun la pou granmèsi. Mwen di se manzè patwon. Mwen konnen m pa jwe mwen menm. Mwen di se ti manzè patwon, e ti manzè. Anben nou pral, n ap, n ap fè dlo kò l benyen kò l jodi a. M ta kan manzè pou manzè wi. Ou te friz mwen. Kenbe l la. Te friz mwen, rete la. Lòt la kouri sa nan men nou. Epi ban m sa. Sa pa pou ou ankò. Rete la. Rete la. Rete la. Kote w prale? Rete la. Rete la menn. Frekan. Panse m ta k gade w nan zye konsa menn. Jodi a ou pral di m kot machandiz mwen an ye. Rete la menn. Ranje kò w lòt bò. Ranje kò w. Anpi met zam nan sou li. Rete la. Li pa ka kouri patwon. Ban m men w. Ban m fout men w. Machandiz mwen pa konn pèdi konsa non mwen. An se jwèt lòt epouz mwen an. M kouri avèk lòt ti gele parèy ou a. E vre. Ban m fout men w. Jodi a m pral fè dlo kò w benyen kò w. Nou gentan fè l deja patwon. Patwon w nan, se swa patwon w nan pot machandiz mwen ban mwen. Oubyen l pot lajan vini. Ou l pot lajan ban mwen. Al fè kaka la non menn. Fè kaka la. Ou pa t vin ak yon sachè nwa, patwon? Dlo kò w benyen kò w. Ou te vin avèk yon sachè nwa nou te foure nan tèt li wi. Leve! Fout leve! Leve non, non ki bay manzè lebra ye patwon? Kite manzè pou l leve patwon. Leve! Ah leve non manzè, leve non ti manzè men. Leve! Kanpe la! Kanpe la! Kanpe la non men. Kanpe la. Lage manzè non patwon, non ki kenbe manzè ye la. Ou konn sa nou pral fè la? M pral ba yo telefòn pou y rele patwon lan. Fè makak la non men. Lè w t ap fout vòlè machandiz mwen an. E konsa w te E konsa w te ye? Ap vin fè tenten la menn. Pa gen rans la non. Ey mete fanm nan fanm ou ti manzè. Menn. Kou nan ou kanpe tankou yon zonbi. Lè w t ap vòlè machandiz mwen an. Mache devan. Met sandal la nan pye w. Met sandal la nan zago w. Met sandal la nan pat ou menn. Ou pral fout. Nou pral pale. Met sandal la nan pye w. Met sandal la nan pye w. Nou pral pale. Met sandal la nan pye w. Vit. Met sandal la nan pye w. Ey, sa va byen, ti manzè. Patwon, oh, ak gen Sherline, sa w gon bouke konsa, poze son non pou di m sa w ap di m nan. Momo m nèg yo, yo pran Momo lòt bò a nan forè a wi. Kijan nou fè kite nèg sa yo mete men sou nou la? Nou kon deja konnen nou annafè. Nou sipoze mache ansanm avèk 4 je. Yo kenbe Momo nan forè a, yo kase tèt manzè, e pa de maltrete yo maltrete Momo nan forè a. Shit, shit, man. Shit, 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 shit. Mesye, se la patwon an te ban m randevou wi. Se la patwon an te di m pou m vin tann li, l ap pot ti tchotcho a ban mwen, se la pou m tann patwon an. Ban m tann patwon an la. Sa ap fè, ap vin fè tenten la menn. Kote w la? Kote w la? Men machandiz, machandiz mwen pa ka pèdi menm. Ou panse machandiz mwen t ap pèdi? Mwen pa pèdi mwen. Se pa tenten ou fè la. Epi ou menm 4 je tande. 4 je. Ou konnen forè a e pa sèl nou menm ki ladan l. 4 je. 4 je. E kò w. E kò w. Jodi a se swa tèt ou oubyen machandiz mwen. Tande. Mete w la. Mete w la. Ban men w. Ban fout men w. Ban men w. Ban men w. Swa tèt ou ou machandiz ou a. Lage m. Lage w, m pral lage w. M pral lage w. M mèt tann. M pral lage w. Ou pa rive sou la tande ti manzè. M pral lage w. Sa te friz mwen an. M pral lage w. Tande. M pral lage w. M pral lage w. Gen lè tout zonbi. Ou gen zonbi sou ou? Kanpe tèt ou. Nou pral pale avè m. Kanpe tèt ou. Kanpe tèt ou. Kanpe tèt ou pral pale avè m. Kanpe tèt ou. Pa gen pwoblèm. Kanpe tèt ou. Pa gen pwoblèm. Fèmen, fèmen dan w. Fèmen dan w la. Fèmen dan w. Fèmen dan w la. Nou pral pale. Kanpe tèt ou. Kanpe tèt ou. Ou konn kiyès ki anfas ou la? Patwon pale avè l, patwon. Ou konn kiyès ki anfas ou la? Se mwen k fiyèl pa jwe a wi. Kote bòy danje? Kote bòy danje? M pa konnen, m pa konn ki moun ki bòy danje. Ou pa konn kiyès ki bòy danje, ou pral konnen. Ou pral konnen. Tande? Ou pa konn kiyès ki bòy danje a? Ou pa konn kiyès ki bòy danje? Ou pa konn kiyès ki bòy danje? E se pa ou menm ki travay avèk bòy danje? Hein? M p ap travay a pèsòn. Ou p ap travay a pèsòn? Ou p ap travay a pèsòn? Ou gen kè ou di m ou p ap travay a pèsòn? Machandiz mwen an, machandiz mwen an. Machandiz mwen avèk lajan m, lajan m nan nou te pran. Lajan m nan nou te pran. Ki moun te pote lajan bay? Hein? Ou menm a lòt ti vòlè a, kot lòt ti vòlè a, kòman l rele? Bon lòt nan, kòman l rele? Bon lòt nan ti vòlè a. Kòman l rele? Bon lòt nan ti vòlè a, bon lòt nan ti vòlè a. Bon lòt nan ti vòlè a. Bon lòt nan ti vòlè a. Maltrete yo maltrete Momo nan forè sa, yo kase tèt li, yo mare l, yo pran li al avè l, m pa konn kote y al avè l. Ebyen jan bagay yo pap rete konsa non, poutèt fò nou vanje e m pap kite Momo nan men yo, poutèt yon moun ki itil ou, ki konn jwe tout wòl yo konsa, ki kapab bay ou, poko talè ban m yon apèl, ban m wè kiyès kap rele m la. Ban m wè ti tonton kout la m wè kap rele m la, kisa misye fè m menm? Ebyen pran apèl misye pou tande sa lap di w. Alo? Oh, ak gen la frè, di m non sa k pase. Wi, se mwen menm wi frè, ak gen. Poukisa w ap maltrete demwazèl la konsa frè, di m non. Hein? E dil ou te genyen frè, ou pa gen pou kenbe fi a an otaj konsa papa, wè sa m di w lan e avè m ou genyen, ou pa genyen ansanm avè yo frè. Wè sa m di w lan. Shit man! Ki kaka k ap pase konsa? M nève wi man! Shit man! Gadon kaka! Shit man! M nève wi! M nève man! Shit! Bagay sa pa konn pase konsa nan baz men non! Gadon kaka! An jan yo panse a la yo vini yo pran ti dam nan yo mete an otaj, a vle di dil m pral remèt dil. Kaka ti bèt, krèk ti bèt. M ap fin libere, m ap fin libere demwazèl la. Lè fini si te yo tout nèt m touye nan klè a, m ap touye tout nèt, m ap voye yo bay bawon. Wi, m ap voye yo bay bawon, poutèt se sa y ap chèche. Ba yo leson. Yo di konsa, lè w wè timoun nan mande manje a nan pla men li l ap fè defo, e nan pla men ba li. M pral moutre yo kisa ki, m pral moutre yo kisa ki bòs danje a. Pa gen pwoblèm. Mwen, hein? Ou wè la? M ap kite w la. Kounye a patwon n ap tann. M ap kite w la. Gade se pou kòd sa manje men w. Kounye a patwon lan n ap tann kounye a la. Patwon nan m ap tann. N ap tann patwon lan. Tande. Sa k genyen? Sa k genyen? Sa k pase w? Sa k pase w? N ap tann patwon lan. Tande. Pale ak patwon nan. Pale avè l non. Ouvè djòl ou. Patwon, patwon vin sove m. Patwon vin sove m, yo kase tèt mwen. Vin sove m patwon. Lajan m nan. Tande. Epi pou di l mache avèk machandiz la wi. Ala frekan. San se pa sa, ni patwon lan, ni ou, nou ta ka pase nan menm woulo. M fè w tande. Mwen, lajan m nan p ap pèdi. Lajan m nan p ap, lajan m p ap pèdi. Machandiz mwen p ap pèdi. Tande. Machandiz mwen p ap pèdi. Lady. Lady, kouman w ye la, pa egzanp? M anfòm, patwon. E ou m t ap tann nan, wi, patwon. Ah, ou konnen, wè, m ap mache nan wout la, mwen se panse m ap panse nan ti tchotcho a m di w la. Ah, monchè, patwon, depi lè m fin manke mouri an, patwon, m ap panse a ti tchotcho a. M fache, m pa kache di w, m fache, wi, m tou pote l ba ou la, wi. M tou pote l ba ou la, wi. Ou wè, m ba ou 300 dola sa. 300 dola m ba ou. Konprann? Epi ou konn kijan bagay yo ye. Ah, monchè, patwon, ou pa ka ban m 300 dola pandan m manke mouri non, di l menm. M konnen, m konnen, m ap jere w, m ap jere w, m ap jere w toujou, m ap fè ti jere w. Ah non, monchè patwon, m pa dakò l patwon, 300 dola, 3 grenn 100 dola. Epi wè jis kote m soti, m soti anba raje, m ap gade dèyè ni devan. Pou m ka pote, pou m ka rankontre avè w la. Forè sa danjere patwon, e pa kote pou moun vin fè dil a moun pou 300 dola. M prale, m prale, m ap jere w, m ap jere w toujou. Epi veye kò w nan forè a, tande. Veye kò w. Sa nou deja konnen dja nou an danje deja, fò nou ale, ou tande? Pa gen pwoblèm. Ann ale, pa gen pwoblèm non, nou pa ka rete la non. Poutèt dja nou deja konnen dja nou make san, fò n al dèyè ranfò pou nou ka al dèyè demwazèl la. Poutèt dja m gentan pèdi yon sòlda deja, m gentan pèdi yon sòlda. M pèdi yon sòlda e fò m dèyè ranfò, ann ale. M pral rele l pou l kapab ede nou fè misyon an. Ou konnen misyon sa, se yon misyon ki fò anpil. Nou pa kapab fè l nou de a, fò nou gen ranfò ansanm avè nou ki pou ede nou jere sa. Ebyen oke patwon, dakò. Ebyen pa gen pwoblèm. Dakò. Alo, amèn wè. E menm konnen, menm kote ou konnen nou konn kontre a, vin jwenn mwen la, m bezwen w. Fè rapid rive sou mwen, m ap tann ou la. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Fè rapid. Dakò. E n ap tann li, dja l di li tou pre a la, y ap rive kote nou, an nou tann li la. Ebyen ann tann misye vini, poutèt nou pa ka ale pou kont nou. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm non. Dakò. Oh! Patwon! Sa k gen la? Ha! Nou konnen. Kouman ye la? Sa k regle menm? Sa k regle menm? Nou konnen nou nèg la! Ah, monchè. Nèg la! Ah, monchè. Nan forè a, ap gade anlè, ap gade anba. Bon, se sa l ye wi, bon, kisa pou nou fè? Nou oblije. E, sa w konnen, poukisa w konnen m rele w la? Oh! M tou la, wi. Monchè, e, ou èske w pa sonje lòt demwazèl la m te voye w fè misyon ansanm avè l pou mwen an? M te voye nou al fè dil la. Ok. E, ou pa konnen ti tonton kout la anba, e, menm moun m te voye al fè dil la, misye kenbe youn nan medam mwen yo. Sa w di m la? An otaj la. Dja la kounya la mwen m pa konn kisa m pral fè, m pa konn la, e, fò nou wè tout mwayen posib pou nou wè kòman nou kapab retire demwazèl la nan men nèg sa yo lòt bò. Bon, yo konnen se mwen k rele Amenwè. Yo pa konèt mwen. M di yo sa deja, yo konn kijan bagay la deja. Yo, m ap ba ou sèvis wi, yo, m ap ba ou sèvis. M ap ba ou sèvis. Di m non, ki bò yo ye? Degaje w, degaje w. E grenn nan mouda kounye a la, m pa konn kisa w pral fè. Ou pral gen pou fè ankèt ansanm avèk menm moun k ap travay ansanm avè ou yo, pou kapab wè si yo te kapab ban nou yon ti limyè, pou yo jwe yon wòl, pou nou kapab gen kontwòl kote yo ye, kijan n ap fè avèk kisa nou p ap fè. Wè sa m di w la? Chet, men nou tout la wi. Ebyen sa l ye, pa gen pwoblèm non. Aswè a menm n ap fè sa. Oh, pa gen pwoblèm non, wè sa m di w la, men ou konnen misyon sa a, se yon misyon ki frajil. Wè sa m di w la? A vle di fò nou gen antre, fò nou gen soti, fò nou gen moun ki pou ap siveye, ki pou mete kontwòl byen avan nou antre pou n al fè misyon an. Ebyen, amen wè la, ou tande sa n ap fè? Kounye a n ap fè nou siveye moun k ap travay avè m nan, kounye a m ap prepare yo byen prepare, m ap ba yo zam, m ap ba yo bonm pou nou ka rive sou yo. Ou konn ki bò moun sa yo ye, yo tifi a an danje anpil. Wi li an danje pou tèt m ap gade la yo sot rele m la, menm kou yo bay ti yo bay yo bay demwazèl la anpil kou, menm tèt li yo kase mwen pa konn poukisa poutèt si l vin ansanm avè m li pa gen mwayen pou l ka kenbe youn nan yon moun k ap travay ansanm avè m, li gen pou l rezoud pwoblèm li ansanm avè m men medam yo pa gen pou yo wè nan bagay sa non men wè sa m di w lan. Jan m di w la m nève a m nève wi papa m nève m nève menn. Men pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ebyen kounya patron kisa nap fè la menm? Ebyen kounya la e kounya la e amèn wè nap tann kounya la ou pral planifye ou pral pale ansanm avèk moun kap travay ansanm avè w yo pou yo kapab mete an tèt pou yo kapab gen tout kontwòl bagay yo antre soti pou nou konn kijan nap antre ou wè sa m di w la. Ou fè m nève non. Pou konnen lòt nèg mwen yo pou yo soti fè nou peye yo. Se asasen yo ye yo menm. Menm kote yo rive se touye yap manje touye sèlman. Ebyen ou deja konnen sa e grès kochon an ki pou gout kochon an wi gason. Ebyen ou konn sa, ou konn sa E travay nou pral travay depi nou banm bon sèvis lajan nou deja la wi. E pou bon misyon konbyen nap ba yo? Pa gen pwoblèm non tout bagay. Pou m tou fè reyinyon avè yo. Sèl sa m bezwen m bezwen libere demwazèl la depi wè l libere tout sa nou bezwen nan menm nap jwenn li. Lage sa nan menm. Ebyen pa gen pwoblèm. Men sa lage sa nan menm patwon. Ebyen pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Trèt men. Trèt men. Shit man. Yo pa m kwè nan ou wi papa wè sa m di w lan. Pa gen pwoblèm non mafya. Shit man. Li fè m nève wi menm. Li fè m nève wi. Shit. Kòmanman. Dlo kòw nap fè benyen kòw tande. Kounye a e patron lan lòt ti vòlè a nap tann. Lòt ti vòlè a patron an avèk lòt ti vòlè a ki pran machandiz mwen an se e yo m bezwen. Yo menm bezwen. Ou tande map tann patron an. E patron an pou l vin sove w la tande. E patron lan pou vin retire l. Epi patron lan di pa ba chak bay la menm sak pi wo la lap rive patron lan. Tande sa m di w la. Tande sa m di w la. Tande.